pa konprann. Kisa w panse m pral fè avèk 1000 dola ameriken? Gwo 1000 dola, cheri. Oh, cheri, ou prale menm yon ti bo ou pa fè mwen. Oh, ti bo? Fò al chèche 4000 mete sou li ankò, tande. Ou pa anvi anbrase mwen la? Oh, m ta. Ok, cheri, m santi m kontan. Cheri, ou konnen ke m renmen w anpil, cheri. Ou renmen m anpil. Kòman moun renmen moun? Kisa w vle m fè pou m pwouve w ke m renmen w? Bon cheri, ou gen madanm ou, ou ba l tout sa l bezwen. Se li w renmen? Depi kilè w ban m yon ti kòb? Men 5000 dola US sa, kenbe l an atandan, regle zafè w toujou. Wouyy cheri, m renmen w anpil. Mèsi anpil cheri. Nou bliye kijan m te jwenn nou? Si nou wè jounen jodi an, nou ka bèl nan eta sa a, se gras a mwen menm Louis wi. Kounye a pou n arive ap ban m manti! Kòm mwen tande yo di m konsa ou konn prete moun kòb alenterè, mwen vin kote w pou m te wè si w te ka prete m 5000 dola US. 5000 dola? Wi, pou n te ka finansye, pou n te ka finansye pwojè nou an. E pa bò isi an, m pa fè jan de bagay sa yo ankò. Hey, patizan, ban m rele w bak. M ap rele w bak. Ah, m di w m ap rele w bak. Chita non, chita non. Non, non, m p ap rete non. Non, non, chita. Non, m p ap rete paske ou di m konsa ke ou p ap ka prete moun. Konbyen kòb ou te mande m ankò a? 10 000. 10 000 dola? Ah, sa se peu de chose. Avan yè, m pran woulib nan men youn. Menm kote a l gentan ap koze, li la l ap ouvè kò l. Pandan misye ap pase devan yon bank, li desann machin nan, l kite m nan machin nan. Menm kote a, medam, tang lan te gentan retire sou mwen lontan. Lè misye vini, l vini avèk yon sachè lajan. Menm kote a, dwèt karès majik mwen yo kòmanse ap pase sou misye. Devine a kisa m desann machin nan lè m ap desann? A kisa? M desann avèk sachè lajan. Mwen genyen yon semèn de sela depi m ap tann ou, jodi a fè 10 jou. E ou pa janm rele m pou kòb la ou prete nan men m lan. Kisa? Lajan? De ki lajan sa w ap pale m la? 10 000 dola ou prete nan men m lan. Ou genlè tonbe sou tèt ou. Ou pa panse sa w te jwenn nan vo plis ke sa? Kisa? Pou m pèdi 10 000 dola pou on nwit? Bonsoir. Se Mèt Pouchon. Se Daphné. E kòman ou ye Daphné? Ou an pàn? Ah, mwen machin nan ban m pàn la wi. M va rele yon zanmi mekanisyen, m wè si l ka rezoud pwoblèm nan pou ou, ok? Oh, thank you. Di non cheri, kisa w gen la nan men w? Pwason, gen poulè, kabri, gen lanbi. Ok. Konbyen pwason an? 700 goud. 700 goud? Wi. Dayè non, e kabrit la? Kabrit a 600 goud. 600 goud, ok. Kòman w vann lanbi? Lanbi an 300 goud. 300 goud. Kòmsi w pa gen pi ba menm, menm, menm? Poulè, poulè a 200 goud. 200 goud? Ah cheri, ou t ap pase? Ou pa gen pwason. Ou pa gen kabrit? Ou pa gen lanbi? Wi, m gen yo. Ou gen yo? Wi. Ok. Ou pa gen pwason. Ou pa gen kabrit? Ou pa gen lanbi. Ou konprann? M konprann. Yes. Wi. Ki pla w genyen? Poulè. E pwason? Non, pa gen pwason. Oh, pa gen kabri? Pa gen kabri non plis. Pa gen lanbi? Non, pa gen lanbi. Oh. Sa vle di sèl poulè ki genyen? Cheri, an nou di poulè a e poulè ki genyen. Efò n ap fè. Ekout, baby, ou gen dlo la? Ou vle yon ti dlo? Wi, pou m bwè, silvouplè. Enben, ok. Ok. Bon, bon. Tande mon amour, gade pou w wè pandan m te lakay ou a, a, si w wè kanè bank mwen an. Kisa? Kanè? Ou te vin ak kanè la? Li t ansanm avè m, kounye a m ap chèche l la, m pa jwenn li. Ebyen m pa konnen, m ap verifye, m ap chèche pou ou. Ah bon, ou jwenn li? Ok. Nenpòt lè w a pase pran l. M a pase pran l, m a vin pran l. Enben ok, dakò cheri. Bye. Oh, hey! 450 000 dola ameriken? Bon, fò m fon jan pou m manje menm si se 100 000 dola. Cheri men pè a. Bonjour mon père. Salut ma fille. Vous allez bien? Oui, oui, grâce à Dieu. Cheri pè a Ayiti. Kounye a pandan l Ayiti a, m ap ba l 10 000 dola pou l ka pati al Miami epi pou l tounen vin avèk bagay, ou konprann, ou konnen m bezwen maryaj mwen fèt bagay swa pou l ka vini bay maryaj la pou nou. Ou pa kontan? Ok, ok. Men cheri, ou konn sa k pase? Kòm li gentan 7 è di swa e ou konnen bank fèmen. Ah wi. M ba w kòb la cheri, prete m 10 000 dola epi demen m ap ba w l, m ap mete l nan plas li. Ok. Sa pa pran pwoblèm? Non. La paix du Christ soit avec vous, mes chers enfants. Ouais, vous aussi, mon père. Ok cheri, al pran kòb la. E, kijan w wè figi l? Èske m pa sanble Mirilis? Pè, pè. Bon pè. Pè, Vini, chéri. Vini, mon pè. Oui, il faut que mwen ale. Hein. Ou prale, mon pè? Wi, mwen prale. Ebyen, fè m met pè a deyò. Ok. Ou konnen mon pè pa ka mache ta. Wi, maryaj enpòtan. Ou pa konnen, daprè lalwa, menm lè ke ou ta ansent pou nenpòt lòt gason, mari w oblije okipe l. Kokobe, kokobe, kokobe. Merilis. Mwen, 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 mwen. Se pa Merilis sa? On maladi ki pran la, depi yè swa kokobe nan men nou wi. Kokobe? Ki maladi kokobe sa? Avwe mwen Merilis sou de pye l ou gentan di l kokobe. Merilis, mon ti dam, ou konnen ti dam sa? Merilis, Merilis, ou gentan bliye m Merilis? Ou pa konnen m? Mwen, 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 mwen. E mennaj ou? Non pa mennaj mwen, m pa konnen l non, m pa konnen l. Sou 4 tan m konn wè l la, men pa mennaj mwen. L ale, l ale, l ale, l ale. Mennaj fi, mennaj fi. L ale, l ale, l ale, l ale, l ale. Men l vire, men l vire. Ah, pa fè sa. Li vire. Bay serye. E wè, pa wè. Merilis, gade kaka mesye.